Bonjou, bonswa tout moun, sa depan lè n ap gad videyo sa. E kòm nou ka wè l an chè e an os, se frè Ovens, mesaje a, e ki vin fè yon ti pale konsènan sa k ap pase Ayiti a la. Nou p ap mize guys, men an nou pa pran pòz sa k ap pase Ayiti a la pa ban nou pwoblèm. An nou pa pran pòz nou pa konnen. La a gen pwoblèm Ayiti. Gen moun ki kite kay yo, gen moun ki pa kay byen dòmi, gen moun la ki mouri akoz kè, akoz de kout bal y ap tande lakay yo. Mezanmi moun yo gen pwoblèm anba Ayiti. Fanmi nou ka ede, zanmi nou ka ede, ede moun yo. Nou gen dwa pa ka voye men rele moun yo lè nou kapab. E pa tout moun k ap mande nou, men rele moun yo pou n konn kòman yo ye. Pa vin pran pòz tout fanmi nou nèt aletranje. Nou gen moun anba, nou gen zanmi anba. Sèl si nou pa ta gen kè moun. Fon jan bay moun yo bri, rele moun yo, menm si n pa gen pou n voye ba yo yon lòt fwa, rele moun yo pou n konn kòman yo ye. E menm jan tou, moun ann Ayiti yo, e gen de moun ki pa ka ede nou tou. Ba yo son balans yo ye, fò m di nou sa. Gen de moun ki pa ka ede nou, moun lòt bò yo gentan gen pwoblèm pa yo, moun lòt bò yo gen bil pa yo. Nou gen dwa gen pwoblèm ensekirite, men moun lòt bò yo gen pwoblèm pa yo, bil pou yo peye, yo pa kapab dèfwa. Ok? Nou menm nou gen pwoblèm ensekirite, moun yo menm gen pwoblèm ekonomik, pwoblèm finansye. Ok? Fò nou balanse bagay yo, nou pa ka rete sou yon sèl bò. Bò Ayiti a gen pwoblèm, bò aletranje a gen pwoblèm tou. So, bi videyo sa se pou moun panse a Ayiti. Ok? Nou menm ki ka panse, nou menm ki ka voye, voye. Moun, nou menm se yon apèl nou ka fè, fè apèl. Se yon mesaj nou ka voye, voye mesaj bay moun yo. Paske gen pwoblèm Ayiti la. Kapital la gen pwoblèm. Ou menm ki nan yon vil ki pa touche de pwoblèm sa yo, di Bondye mèsi. Ou menm ki pa rete anba kabann k ap tande bal, oubyen t rete nan lari k ap veye lè ki gen kouri pou kouri, di Bondye mèsi. Men gen moun la k gen pwoblèm. Gen moun ki kite kay yo la epi y ap dòmi nan lakou, y ap dòmi nan seren. Bagay yo anpil, guys. E pa paske nou Ozetazini, nou Kanada, nou Frans, nou an Angletè, nou Swis, nou Bèljik, nou an Almay pou nou pran pòz e nou pa konn sa k ap pase a, pou nou meprize sa k ap pase a. Nou pa bezwen nan politik. Mwen m fè videyo sa, m pa nan politik, m pa pou, m pa kont. M fè videyo sa pou m di nou panse avèk moun ki an Ayiti yo la. Se moun yo ye menm jan avè nou. Se yon deplasman nou fè n al yon lòt kote. Peyi nou se Ayiti. Moun ki fèt an Ayiti yo, peyi nou se Ayiti. Nenpòt sa k pase la, ki bò nou ka ale? Se pa Ayiti? Si yo pa vle Ayisyen okenn kote, se Ayiti pou n ale wi. Ou te mèt te fransè sou papye, ou te kanadyen sou papye, ou te ameriken sou papye, ou te anglè sou papye, se yon ameriken sou papye k ap pale avè nou la. Ok? Se yon ayisyen ameriken. Men pwoblèm Ayiti ban m pwoblèm. Majorite kolòn mwen se Ayiti yo ye. Majorite moun k ap sipòte mwen, anpil ladan yo Ayiti yo te ye. Gen kèk ki fèk monte Etazini, gen kèk ki fèk monte Frans. Ok? Anpil moun ap ban m sèvis se Ayiti yo ye. Bagay Ayiti pa ka pa ban m pwoblèm. Bagay Ayiti pa ka pa fè m mal. Fòk mwen pa ta moun, fò m pa ta gen kè moun. Fò m ta ipokrit anpil pou m pa ta pale sou sa k ap pase Ayiti a la. Fòk mwen ta mechan tou. Wi, si m ap fè videyo funny, hein, si m ap bay blag, si m ap pale de zafè mizik, men fò m fè yon videyo pou peyi a. Nou pa wè yon bann atis la, yo pa janm fè yon mizik pou yo pale de Ayiti, pou yo pale de sa k ap pase a. Ou pa bezwen nan politik, men ou ka di yon mo, ou ka pase yon mesaj a la nasyon. Ou pa bezwen nan politik non. M pa nan politik non mwen menm. M pa pou, m pa kont. M pa ka fè anyen, e sèlman Bondye ki ka di yon mo pou Ayiti. Men si n pase yon mesaj pou peyi a, pou moun k ap soufri yo la, pou ba yo fòs, pou ba yo kouraj, sa p ap retire anyen sou nou, sa p ap retire anyen sou nou, sa p ap di nou pa ameriken ankò, nou pa kanadyen ankò. Wey, ou gentan fransè, ou gentan bliye sa k Ayiti a, ou gentan bliye ou t ap bwè dlo, dlo sous. Ou gentan bliye ou t ap bwè dlo tiyo, ou gentan bliye ou konn al achte aleken. Hein, ou konn ap manje anba dra, ou gentan bliye sa, ou konn al achte kafe nan lari. Sa k te gentan gen la? Nou tout se Ayisyen nou ye. Nou te mèt yon lòt kote, fò n panse a pwoblèm peyi a. Nou gen dwa pa ka ede moun yo anba a. But sa k te gentan gen la, ou pa ka pran apèl moun ki an Ayiti, ou pa ka voye yon mesaj bay moun ki an Ayiti. Se vre, menm mwen menm m konn pa gen tan pou m ekri yon frè, yon sè. But kreye tan kanmenm. Kreye tan kanmenm. E moun an Ayiti yo tou, lè yo rele nou, lè yo ekri nou, pa gentan bay moun yo bil, tout bagay bon pou pale. Pa gentan di moun yo, nou pa gen lajan, nou pa gen sesi, nou pa gen sela. On frè ki rele w, on sè ki rele w, pa gentan ba l on bil, pa gentan ba l on chaj. Ok, tout bagay bon pou pale. Mezanmi, bagay yo fè m mal. Bagay yo fè m mal. Se vre m pa ka, m gen dwa pa ka ede on frè, on sè, men m panse pawòl yo vo plis ke lò ak dyaman. Mo dankourajman yo vo plis ke lò ak dyaman, guys. Se sa m ka fè mwen menm. Ok. Mezanmi, bon konba, bon kouraj. Tout fanmi m konn an Ayiti yo, m salye nou, la fanmi Saint-Fleur, la fanmi Fanor, la fanmi Georges, la fanmi Camille, la fanmi Joseph, la fanmi Louis. Guys, nou anpil, la fanmi Dorvilien, nou anpil. La fanmi Hilaire, nou anpil. M pa ta ka site, m pa byen. E tout fanmi yo, guys, nou anpil. M pa ta ka site, m pa ka sonje nou. Tout fanmi an Ayiti la ki nan konba sa. E bon konba, guys. Bon konba. Bon konba. M ap salye la Reine Mata, m ap salye G-Blaze. M ap salye tout moun ki an Ayiti nan moman an la. Ke vil ou a gen pwoblèm, ke kote w ap viv la pa gen pwoblèm, ensekirite, ou an Ayiti. So, e bon konba, bon kouraj. Ok? M ale, guys. E m espere videyo sa nou a fè l mache. E se pa fo fim. Se pa fo fim k ap fèt. E nou se yon moun ki sousye de moun. Nou se yon moun ki konprann pwoblèm moun. Se an Ayiti m te ye. E si m wè peyi a tèt anba la, anpil moun ap soufri, zanmi m ap kouri kite lakay yo, ale kote yo pa t menm konnen menm, kote yo pa t menm t ap viv avan, y al devan kay moun, ok, y ap dòmi nan lakou kay moun, sou galri kay moun. So, guys, sa byen fè m mal, m espere Bondye a di yon mo pou Ayiti, m espere Bondye a delivre peyi a. Anpil love, m fè videyo sa, se jis pou bay moun yo fòs ak kouraj, pou n di nou, tout kote gen pwoblèm, priye, e kontinye fè pridans, pa sòti nan lari lè nou pa bezwen. Ret anndan kay, lè se moman anndan kay, ret anndan kay, pa al pran pòz e kapwa lamò nou, pa gen orijinal ankò, pa gen sipèsta ankò Ayiti, tout moun ka mouri, ok? Anpil lanmou pou nou. Ke Bondye pwoteje pèp ayisyen, ke Bondye pwoteje kolòn mwen yo, zanmi, fanmi, ok? Tòdèy Freeman, anpil lanmou, e tout frè, tout kolòn ki an Ayiti. Ou menm ki pa tande non videyo sa se pou ou. Bon konba, ok? M gon mizik ki rele Bon Konba k ap vini, e mizik sa, ane sa l ap vini la. Byento, Bon Konba ap vini. E tankou m te konnen, bagay yo ta pral konsa pou pèp ayisyen an. Anpil lanmou, guys, m ale. Ke Bondye kapab beni nou. Jade la dominante, Sandou, tout zanmi nèt, m salye nou. M salye nou. Tout zanmi. Ke Bondye pwoteje nou anba. M ale, guys. E sa m ka di. Piske bagay yo ban m pwoblèm. M gen dwa pa ka ede w. Men, m panse a pwoblèm ou. M panse a sa k ap pase Ayiti a, guys. Sa ban m pwoblèm tou, guys, ok? Fò m pa ta gen kè moun pou sa k ap pase Ayiti a pa ta ban m pwoblèm. Ok, guys? Mèsi anpil. Ou menm ki t ap gad videyo sa, w a pataje.